Alelouya, Bondye beni nou. Gras Bondye kouvri nou ankò. Mwen egzalte non Senyè a paske li pèmèt mwen jwenn chans ankò pou m kapab retounen jwenn nou ankò avèk yon lòt fòmasyon ki se repare fwaye w pou ede fanmi yo ki an difikilte, pou ede fwaye yo ki genyen pwoblèm. Gloire à Dieu. Nou pral priye ansanm pou la gloire de Dieu. Mèsi Senyè, mèsi pou gras ou. Mèsi pou sa ou fè pou nou, sa w ap kontinye fè pou nou. Mwen di w mèsi paske w pèmèt ke nou jwenn chans e privilèj ankò pou nou kapab la, pou nou ba w tout glwa, onè, lwanj ke ou menm sèl merite. Kondwi m, chè Senyè Dye. Pèmèt ke tout sa nou va di yo se pwovizyon k soti lakay ou pou edifye e beni pèp ou a. Mande w favè sa konsa o non de Jezi ki viv e ki ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Alelouya. Pa bliye se frè w Jean Luxène ki la. Ou sou chanèl YouTube Télé Lumière de Gloire. Ebyen, jodi a n ap avanse avèk fòmasyon sa ki se repare fwaye w. Nou vle salye chak moun ki ap swiv nou nan tout kwen mond lan. Donk, ke gras Bondye kapab beni w an abondans. Espesyalman zanmi k ap koute nou yo an Ayiti, an Repiblik Dominikèn, Ozetazini, Kanada, e answit d'autres pays, peyi, espanyòl yo di pais. Ke gras Bondye kouvri nou, ke Sentespri Bondye antoure nou an abondans. Jodi a nou gen yon bèl tèm ke nou pral devlope ankò pou ou ki se lanmou kondisyonèl. Waw! Lanmou enkondisyonèl pito. Ok? Lanmou enkondisyonèl. Mwen espere ke ou kapte l byen, paske sa l ap itil nou anpil. An nou rantre andan nati lanmou enkondisyonèl la pou nou wè kisa li genyen pou nou. Lanmou enkondisyonèl, se pou nou yonn renmen lòt, paske renmen soti nan Bondye. Moun ki gen renmen nan yo se pitit Bondye yo ye, selon 1 Jan 4, vèsè 7. Defi lanmou an kòmanse ak yon ti sekrè. De jou an jou, w ap sispèk, w ap mande sa k ap pase. Se yon ti sekrè w ap dekouvri ou menm sèl. Menm si ou pa konn kòman pou ou ta eksplike l a lòt moun, men ti sekrè a, kè ou pa ka fabrike lanmou enkondisyonèl la. Lanmou agapè a, antre parantèz, lanmou agapè a, li enposib. Li plis pase kapasite ou. Petèt ou montre dousè ak jenewozite ou nan kèk fason. Petèt ou menm rive gen plis konsiderasyon. Men renmen yon moun san okenn enterè e san kondisyon, sa se lòt bagay. Donk, kòman ou ka rive fè sa? Vle ou pa, lanmou agapè a se pa yon bagay ou ka fè. Se yon bagay se sèl Bondye ki ka ba ou li. Li evite w aji de fason egzajere. Li evite w panse mal de moun ou te jire pou w renmen pou tout rès vi w a. Gras a gwo lanmou sa a li gen pou ou a, li gen pou ou ak konjwen ou a, li chwazi eksprime lanmou sa a atravè de ou. Malgre sa ou poko kwè m, ou kontinye panse petèt si ou fè plis efò, si ou angaje w plis, ou ka rive genyen lanmou enkondisyonèl la. Lanmou ki pa janm fini an, lanmou ki fè sakrifis la nan kè w. Fè yon ti egzanp kounye a la menm, kounye a la menm. Fi ou te jire devan Bondye e devan lèzòm pou w renmen an, pou w renmen nan bon tan kòm nan move tan an, e pou tout rès lavi ou a. Poukisa lanmou ou gen nan ou a pafwa li pa gen sifizaman fòs pou kontwole w lè ou fache? Poukisa anpil fwa ou jwenn chans pou pwoblèm sa ou ladan l lan ta gen yon fen pasifik? Pou ou ta padone konjwen ou, men ou konvèti pwoblèm nan nan yon goumen enkapasite, sa montre limanite klè feblès li. Nou yonn poko janm konpli kòmandman Bondye yo ki, egzanp nou jwenn nan Women 3, vèsè 23. Nou tout nou montre jan nou egoyis, jan nou rayi lòt, jan nou gen ògèy. Nou bezwen yon moun pou netwaye nou. Nou tout deklare kòm koupab devan Bondye selon Women 6, 23. Se pou sa, si ou pa janm, si ou pa nan kondisyon ak Bondye, ou pa ka renmen konjwen ou a vre. Paske Bondye se sous lanmou, ou pa ka bay sa ou pa genyen. Ou pa ka envoke resous oubyen revèy ki pa egziste andedan l. Menm jan ou pa ka fè yon moun kado yon milyon dola si ou pa genyen l, ou pa ka bay plis lanmou pase sa ou posede. Ou kapab eseye men w ap pran echèk. Kite m di w, lanmou ki pa sipòte tout presyon, tout sitiyasyon an, ou pa ka jwenn li toutotan ou kontinye ap chèche l andedan ou. Ou bezwen pou yon moun bay ou tip de lanmou sa. Lanmou sa soti nan Bondye, selon 1 Jan 4 vèsè 7. E se sèlman moun ki pèmèt Bondye antre nan lavi yo a travè de Pitit li Jezikri. Sèlman moun ki resevwa Lespri Kris la, ki kwè li te mouri, li resisite, kapab jwi vrè pouvwa lanmou genyen an. Jezi di, Paske nou pa kapab fè anyen san mwen, selon Jan 15, vèsè 15. Epi l di nan Jan 15, vèsè 7, Si nou fè yonn ak mwen, si nou kenbe pawòl mwen yo nan kè nou, nou mèt mande sa nou vle, y a ban nou li. Atravè de Jezi, Bondye pwomèt nou pou l abite nan kè nou atravè lafwa sa ou konnen an. Lanmou sa plis pase entèlijans nou. Bondye kapab ranpli w lè w remèt ou bay Jezi pouvwa li kapab aji atravè de ou. Bondye gen pouvwa pou l bay nou plis ke sa nou mande. Fason sa ou va rive renmen konjwen ou. Ti sekrè sa li etonan men li gen yon bèl final pou moun ki pa fè rezistans, ki asepte resevwa lanmou Bondye genyen pou yo a. Sa vle di, lanmou li vide nan kè nou chak atravè Sentespri k ap viv nan nou an, nou ka posede li, sèlman nou dwe chwazi soumèt nou a li. Tou senpleman, ou p ap ka fè l san Bondye. Petèt ou poko janm remèt kè ou bay Bondye. Men jodi a, ou santi ou anvi fè sa. Petèt w ap poze tèt ou menm kesyon Pilat t ap poze tèt li a, Kisa pou m fè ak nonm ki rele Jezi a? Alelouya! Gloire à Dieu! Mwen espere ke ou aprann anpil bagay nan pati lekti sa ke nou fin fè la a, sou lanmou enkondisyonèl. Ou konn lanmou sa se yon lanmou ki pa fasil, paske li difisil pou nou viv san nou pa mete kondisyon nan nenpòt sa n ap fè. Men kòman ou pral viv avèk yon fi pou mete lanmou enkondisyonèl an aplikasyon? Kòman ou pral viv avèk yon mesye, mari ou, ta mete lanmou enkondisyonèl an aplikasyon? M ap kite kesyon an nan men w, ou menm w a fè m repons. Men, lè nou bat pou nou genyen lanmou enkondisyonèl la, l ap ede nou sòti nan yon seri de konfli. L ap ede fwaye w sòti nan yon seri de diskisyon. Paske trè souvan, sa k pwodui diskisyon yo, sa k pwodui joure yo, sa k pwodui pwoblèm yo, se twòp kondisyon. Amèn, wi. Men lè nou bat pou nou genyen yon vi ki chaje avèk lanmou enkondisyonèl, ebyen sa ka pwodui anpil bagay nan lavi nou, nan fwaye nou. E sa ka ede nou pou nou viv alèz, pou nou viv ere dan la felisite. N ap avanse. Pilat te gen tout sa li te bezwen pou li te ka kondane oubyen libere Jezi. Pilat te nan pozisyon antanke jij pou li te pran yon desizyon epi pou l te fèmen dosye Jezi a. Pou Pilat, se te yon desizyon de onè, glwa oubyen dezonè. Pou Jezi, se te lavi oubyen lanmò. Alelouya, wi. Ou nan menm pozisyon Pilat la. Ou pa konn sa pou w fè ak nonm ki rele Jezi a. Li manke w enfòmasyon de kiyès Jezi ye? Sa yo se kesyon. Ou pa konn ki konsekans desizyon w ap pran la va pote pou ou? Kisa ki anpeche w pran desizyon sa a? Relasyon? Travay? Fanmi? Richès? Ou se jij lavi ou sou tè. Ou se jij lavi ou sou tè sa. Ou gen pouvwa pou ou deside kisa ou vle fè e kisa ou pa vle fè. Desizyon w ap pran an se yon desizyon de lavi de lavi etènèl oubyen lanmò etènèl pou ou. Pa gen pozisyon net, pa gen eskiz. Alelouya! Jounen jodi a, si gen yon enfòmasyon ou pa jwenn, se pou inyorans, epi enfòmasyon sou Jezi pi fasil. Pi fasil toujou. Li Labib, w ap jwenn tout sa ou vle konnen de li. Relasyon zanmi oubyen relasyon zanmi, relasyon zanmi, byen p ap ka fè anyen pou ou, tout bagay ap depan de desizyon w ap pran pandan w vivan jodi a. Petèt se pou premye fwa ou santi anpil fwa nan lavi w pa respekte kòmandman Bondye yo, ou tèlman santi w koupab ou panse sa ka anpeche w konnen Bondye. Men, Labib di si ou repanti, si ou abandone peche w yo, ou retounen vin jwenn Bondye, li toupre pou l padone w gras a gwo sakrifis Pitit li Jezi Kri te fè pou nou sou kwa a. L ap chèche w, se pa pou w fè l eskiz men pou l libere w. Pou w kapab resevwa padon li. Apre sa ka di, moun ou te chwazi pou w renmen pandan tout rès vi ou a, sa, petèt ou ka se yon kwayan, men admèt ke ou elwanye kominyon ou ak Bondye. Ou pa li Labib, ou pa priye, petèt menm legliz ou pa ale ankò. Larivyè lanmou ki t ap koule nan venn ou yo vin redwi a yon galon sèlman. Sa se verite ou pa ka viv san li epi ou pa ka renmen san li. Men Bondye kapab fè bagay ekstraòdinè e bagay ou pa te janm kwè nan maryaj ou, nan fwaye ou, si ou remèt lavi ou bay li. Alelouya. Nou gen yon devwa ke nou pral bay ki se retounen fè yon kout dèy nan defi ki pase deja yo. Gen nan yo ki te parèt enposib pou ou. Ou pran konsyans de bezwen ou genyen pou Bondye, chanje kè ou pou li bay ou pouvwa pou ou pran konsyans de bezwen ou genyen pou Bondye, ok. Chanje kè ou pou li bay ou pouvwa pou ou renmen. Kisa ou panse si ou pran yon ti tan pou ou pale ak Bondye, mande li pou li montre w kòman relasyon ou avèk li ye. Mande li pou li bay ou fòs e gras li pou ou kapab rezoud pwoblèm desten etènèl ou. Sa se yon ti devwa, w ap fè sa pou la glwa de Dye. Alelouya. N ap avanse toujou. Nou pral wè yon lòt tip de lanmou ankò ki rele lanmou se Jezikri. Lanmou se Jezikri. Se konsa lè nou pa t kapab fè anyen pou tèt pa nou, Kris la mouri pou tout moun ki meprize Bondye, nan tan Bondye te fikse pou sa te rive a selon Women 5 vèsè 6. Defi ayè a t fè nou rive nan kondisyon sa. Chans pa nou ak konklizyon sa nou ka viv jodi a, demen e pou tout tan. Jezi vin chèche w pou l sove w, selon Lik 19 vèsè 10. Tout tan ou pèdi ap gaspiye lavi w ap eseye ranje bagay yo nan fason pa ou, Bondye kapab padone w tou lè w remèt ou nan men li, Si ou poko janm fè l jodi a, se jou pa ou a. Jodi a se jou pou ou sove, selon 2 Korentyen 6 vèsè 12. Si ou fè sa deja, pa elwanye rasin espirityèl ou. Depi ou fèt, nou se pechè, selon Sòm 51 vèsè 5. Bondye pa voye okenn inosan nan lanfè. Nou tout nou merite lanfè, nou pa ase bon pou nou viv ak yon Bondye san tach epi sen. Men Bondye voye yon sèl grenn pitit li a pou nou kapab viv atravè li. Jezi kite tout glwa li, tout pouvwa li, li pran fòm yon sèvitè, li imilye pwòp tèt li, li pèmèt yo kloure li sou kwa. Sa se pa nenpòt lanmou. Li pran peche nou yo kòm si l te yon pechè de fason pou nou kapab jwenn padon pou peche nou yo. Ak lanmou li, ak san li, li rann san valè ide ki di nou pa merite pou Bondye renmen nou an, tout ide ki di nou pa gen valè. Pafwa ou santi w san valè, ou santi w pa merite Bondye fè anyen ki bon pou ou. Voye je w gade kwa a, panse a gwo lanmou sa a. Alelouya! Li enpòtan pou nou panse avèk sa yo. Y ap itil nou e y ap ede nou. Konprann? Li difisil pou w jwenn yon moun ki asepte mouri pou yon moun ki antò. Men Bondye montre sou lanmou li pou nou. Malgre nou te antò, nou se pechè, Jezi mouri pou nou, selon Women 5, 7, 8. Lanmou sa a pa gen pri. Se pa lagras nou sove pa mwayen de lafwa. E sa se pa pou nou. Non, se pa pou anyen nou te fè pou sa. Men se yon don de Dye, selon Efezyen 2 vèsè 8, 9. Li nesesè pou w resevwa li. Si ou konfese ak bouch ou ke Jezi te se Senyè e ou kwè nan kè ou ke Bondye te fè l leve byen vivan pami mò yo. Ban m reli l ankò pou ou. Si ou konfese ak bouch ou ke Jezi se Senyè, e ou kwè nan kè ou ke Bondye te fè l leve byen vivan pami mò yo, ou va sove. Ak kè ou kwè pou jistis, ak bouch ou konfese pou sali. Selon Women 10, vèsè 9 rive nan vèsè 10. E lè ou gen nouvèl lavi sa a e nouvo lanmou sa a, ou lib pou renmen avèk yon fòs ou pa te janm ankò genyen. Se la nou konnen kisa ki lanmou. Lè nou wè kòman Jezi bay lavi li pou nou, nou menm tou nou dwe bay lavi nou pou frè nou yo, nou dwe renmen yonn ak lòt. Jezi te asepte renmen w menm lè ou pa te merite sa. Jezi kontinye renmen w menm lè ou menm ou pa renmen l. Jezi wè tout defo ou yo, tout manti ou yo, tout ti pa chat ou yo, tout ti sekrè ou yo, tout move konpòtman ou yo. Malgre sa, li chwazi renmen ou. Lanmou Jezi a fè sakrifis ki pi gwo a pou l ka satisfè tout bezwen ou yo. Kòm rezilta, kounye a, atravè gras li, ou ka mache ranpli ak benediksyon lanmou li. Sa vle di, kounye a ou pataje menm lanmou sa ak konjwen ou, ou kapab renmen li menm lè li menm li pa renmen w. Ou kapab wè tout ti defo li yo, tout enpèfeksyon li yo, Malgre sa, ou chwazi renmen li. Menm lè ou pa kapab satisfè bezwen li yo menm jan ak Bondye, men ou kapab sèvi kòm yon enstriman pou satisfè bezwen li yo. Kòm rezilta, li va mache ranpli ak benediksyon lanmou ou, kounye a e jiska lanmò. Vrè lanmou an se sèlman nan Jezi ou kapab jwenn li. Apre ou fin resevwa kado lavi li ba ou a, lè l te asepte mouri nan plas ou a, finalman, ou prè pou ou kòmanse mete defi sa a an pratik. Alelouya! Nou genyen yon ti devwa ankò nou pral bay, se asepte pawòl Bondye yo, konfye nan Jezi pou li kapab sove nanm ou. Pa sispann priye, priye konsa. Senyè Jezi, mwen se pechè, men ou montre lanmou ou pou mwen pou w padone peche m yo. Ou pwouve m pouvwa w pou w ka sove m anba lanmò etènèl atravè de rezireksyon ou. Chanje kè m epi sove m pa gras ou. Amèn. Alelouya. Mwen kwè ou resevwa anpil, anpil benediksyon nan fòmasyon sa jodi a. Donk mwen espere ke fòmasyon sa la pral itil ou pou tout tan, la pral itil ou pou lavi. Se la nou rete, nou pa pral two lwen. Pa bliye se frè w Jean Luxène ki la sou tab sèvis la pou nou te ka sèvi ou. Pa bliye pataje enfòmasyon sa ak tout fanmi w, zanmi w e pou ka ede yo, sitou fanmi ki an difikilte yo. Ede n fè travay la, ede n kolabore afin ke yon pli gran nonb swa edifye. Ke gras Bondye beni w, soyez richement bénis au nom de Jésus de Nazareth.